pati menm, li pa janm monte depi maten, lè l vini m ap jwenn avè l. Bagay sa genyen w ap pale anpil konsa? Ayayay, sa m gen m ap pale konsa? Ay di m non. Se paske w soti depi maten ou pa rantre. M pa rantre, bon, m kite w nan biznis la la. Alò w ap vann kredi wi. Non, m pa vann kredi. Ou pa vann anyen m kredi la. M pa vann kredi men pelo m manje. Ou manje m konnen w pa ka manje. Bagay sa yo m achte yo chè. M mete w nan biznis la, poko kraze biznis la ban mwen non. Attends, sa w tande la, menm kafe m fè. Ou kite kafe m mwen? M kite yon ti kafe pou ou. Bay mwen ti kafe a mwen m bwè non. Fè m grangou. Depi m maten m nan lari. Ok, m al pran l pou ou. Fè vit, fè vit. Pase m grangou. Mwen chanpyon wi. Ap devore mwen. E kafe a? Oy, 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 poukisa w fè la, cheri? Anben se sa w fè a wi, depi maten w soti ou pa kite anyen pou mwen m manje, sa fè w se kafe anmè m te pou ou. Bon, poukisa se yon kafe anmè ou kite pou mwen? M pa konnen, sa w jwenn nan bwè l. E kòm m pa t kite lajan nan men w? Kot lajan w te, si w te kite kòb yo t ap fè bon bagay. Bon, twòp pale cheri, m pote yon bagay pou ou. Sa w pote mwen la menm? Fin pran l non. M ap kase ak al. Fèmen je w wi. Kòm ou gen linèt nan je w, pa gen pwoblèm. M ap pran l wi. Woy! Kisa l ye la? Sa sa ye la? A mwen konn gen lwa gede. E sa m pa cha lwa gede a wi. Ben sa m pa patisipe ansanm avè l. Ou pa renmen l? Non m pa renmen l. Ou manke bloke kè m la wi. Anben pou sa w fè m nan tou. Kafe anmè ou pote pou mwen. Woy! Ou pa mete kriye pou sa. Mwen konsa non cheri. Sa bagay jodi a dimanch li ye pa fè bon manje ban m manje wi. Non, a pou koulèv la w fè m fè a m pa fè manje non. Ou pa fè manje? Non kè m bloke. Epi sa m ap manje? W ap manje koulèv la. Bon, m prefere kite lakou a pou ou. Ou mèt kite. Ou wè sa m kite pou m avè w lòt bò avè a? Ou mèt kite. M al lakay tou. Mèt ale. Mèt ale? Pita m ap jwenn avè w. Bon, pa gen pwoblèm. M ap jwenn avè w. Ewo! Depi maten, Meyis pa kite yon ti kòb menm pou m jwe bòlèt, pou m jwe pou m ka manje. Ache, ban m yon ti bòlèt pou m jwe, si m ap fè ti kòb. Depi maten. Bon, Nadia, kisa w fè nan bank la la? Sa m ap fè nan bank lan la? Kòmsi m te kite kòb mwen. Bon, kounye a kòb ou kite pou fè manje a, se avè l ou vin jwe bòlèt. Ou te kite kòb pou m te fè manje. E pa m kite 25 goud pou ou. Ebyen sa ou kite a se lajan l ye. M ap jwe bòlèt pou m wè si m a ba timoun yo manje. Bon mezanmi kote m pran la anba fanm sa yo Bondye papa. Kote w pran la. Ou kite 25 goud pou fi a fè manje. Lajan l ye èske sa se lajan. Monchè li twòp bagay bon poukisa w pale fò konsa avè m nan lari a. Si m kite 25 goud pou ou pou fè manje. Bagay mesye ap di m l ap vin pale m de radòt. Ou te kite kòb pou timoun yo te manje. Ou pa t ka goute yon liv diri pou mwen pou m te manje? Ki liv diri? Ou pa byen nan tèt. An ou prefere vin jwe bòlèt a lajan? Ou pa ranse avè m. Tande wè m sanble ak liv diri. W al chèche fanm ki ansanm avè w, restavèk ansanm avè w pou ki chache. Ou pa ou pa ou pa wè sa fò ap gen gwo grenn nan ou wè gason twòp. Bon wè nèg la t ap koupe grenn nan avan yè. Avan sa, banm di w non. E pa avan yè m mouri. Mouri! On machin ki frape mwen. Kounye a la tèlman m mouri m ap gade touf mwen nan lavi a. Li fè de mòso. Kisa Meyis? M mouri m ap gad touf mwen nan lari a. M ap gade touf ou. M ap gade tout kò m atè a, tout vyann kwis mwen. Ou konnen m gwo nèg. Poko pèsòn gen. Ou santi flanman. Kòman m santi flanman? Ou santi flanman men. Sa vle di m santi fò? Oh. Ou frekan wi. Oh, Meyis ou santi flanman. E pa mwen pou fè bagay sa. Oh, Meyis. Ou janm kite la pou ou tande frè m. Non Meyis, talè, talè. E bon m pa janm wè nouvèl a Marjorie ankò menm. Bon Marjorie, bon Marjorie menm m pa konprann li menm. M pa janm wè ankò non. M te ba l yon ti kòmès zoren, bon m wè l dekouraje, m pa konn sa k ap pase. E pa solèy la l fè. Depi lè m te fin wè, m te fin wè lòt bò bò jaden an, m pa janm wè ankò. Bon m pa konnen jodi a la, m pral lakay li m wè, m a di nou t ap mande pou li. Anben ok. Anben n ap wè wi. Anben sant, sant, sant flanman an fò w bat pou retire l. Anben m dakò ou di m de, m santi flanman, men m wè dan w wouj tou, fò w bwose wi. Gade, fò w retire l lè granmoun. Pa gen pwoblèm, men bon achte pat pou bwose. Lè vin ankò tou, li bay nou pale lè granmoun nou sou koze sa pale nou pa ka jwe. Anben ok, pa gen pwoblèm, n ap ale. Wi. Sant flanman fò w retire l wi. Wi, fò w bwose dan w tou, dan w wouj. Ok granmoun. Oh, gade yon bèl timoun. Bonswa gen yon chita pou kò w. Bonswa bèl timoun. Bonswa matmwazèl. Sa gen la menm. Bonswa m di w wi matmwazèl. Eh, bon m chita bò kote l. Bon ki jan fè w meprize moun konsa? Do m nan ye. w pa pale avè m? Cheri, men mwen, I love you. Bon, poukisa w pa vle pale avè m? Sa m pral di ansanm avè w? Kòman sa w pral di avè m nan? Ki randevou m gen ansanm avè w? Bon, ou flannè m ye, bon m wè w, m renmen fason w. Ki la ki el de fanm e flannè, ki flannè sa w ap pale m nan? Kòman sa vle di m pa ka ede w? Non, ou pa ka ede m, bon, poukisa m pa pale avè w la? Ou ansanm avè zanmi m lè m fini pou m avè w, poukisa m avè w la? Ki zanmi? Kiyès ki zanmi w nan? Kòman kiyès ki zanmi m? E Nadia pa zanmi m li ye? E zanmi w Nadia ye? Wi. M pa ansanm a Nadia. Ou pa avè l? Non. Si li t ap pase la, si li t ap pase la, li te wè m ap pale ansanm avè w, ou ta di li te vin gen wè nan kòlèt, ou t ap pran, ou t ap pran sida avè l. Okontrè, m sot kontre l non, m ban bòlèt. Wi, m sot kwaze l la, m gen bòlèt. Anben lè bòlèt, anben li te chache lavi, si kòb la ou kite pou li a, li pa sifi. Li ka jwe bòlèt la epi li ka, pou lajan an sifi pou li fè manje, paske mwen m kite anpil lajan pou moun fè manje. Anben ou gen bòlèt tou? Kòman m fè pa jwe bòlèt? M kite 25 goud pou li. Bon se ladan bagay la, se ladan lajan e m pa jwe bòlèt, kòman fè m pa jwe bòlèt la? M te kite 25 goud pou li. 25 goud ka fè manje? Bon si m ta wè m t ap kite 15 goud. Alò nan tèt ka Derrick sa 25 goud ka fè manje? Bon 25 goud menm yon reflè ki pa ka achte lò bòlèt epi pou w ap vin pale. Bon si m ta wè 15 goud m t ap kite pou ou, fè m pale twòp, m ale. Ou te pou ale deja bounda chire. M t ap kite 15 goud pou ou. Ou te pou ale deja bounda chire kokorat. M a kwaze w yon lòt fwa. Bann abiye. M ta pale avè w, m a kwaze w. W ap kwaze m konsa m ap kwaze w tou. Bon cheri, kote w ale? M prale kote zanmi m nan, yon zanmi m, m ap wè kontan ansanm avè l, m prale kote l. Baby, pou jan m t ap tann ou, ou manke m anpil wi cheri. Oh non cheri, pa gen pwoblèm ak sa. Telefòn mwen te ti chaj, sa k fè ou pa t ka jwenn mwen. E kounya la, kote w prale la menm? Esplike m non. M prale kote yon zanmi m rele Nadia, m prale kote l la, m rele. Oh, men e pou dat tan sa ou pa janm fè m fè konesans ansanm avè zanmi w sa cheri? Oh men n ale pa pye, n ale an. E ou menm gwo bouwo sa, depi ou wè m nan lari ou pa janm pap frape m. Se bouda Mérilis m di ki pa rete wi. E mwen m pap janm kite l. E bouda si w pa kite m ap pete bouda w. Monchè djòlè w ap fè. Epi ou wè m pa janm pale anpil ansanm ak vakabon lè m t ap mache. E mwen m janm konn nan pale. Men fò w kite Mérilis se Mwen m pa janm nan pale ansanm avèk moun mwen menm nan. Non fò w kite Mérilis. Si se de kout pwen n ap fè nou fè de kout pwen annik nou fini. M pap goumen pou Depi gwo bouwo a wè m li toujou ap vin frape m. Se paske w wè w pi gwo pase m lan? Di m non, di m si se paske w wè w pi gwo pase m lan. Mwen ou genlè se piki w pran. Mwen m pa pran piki, se nòmal m ye, sa se natirèl m ye. Men ou pi gwo, pi bèl pase bouwo, epi depi w wè m, se paske w wè parèt ou gwo, mwen ti pòt mwen pi piti. Epi fò w kite Mérilis an repo. Ebyen m pap kite l non monchè. Mwen menm non m pap kite l. Swa osinon. Swa osinon, swa kite l oswa m kite l. Swa m tchwe w oswa m kite w. Mwen menm non. Mwen menm non. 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 Kite l. Sa k rele konsa ap vin ba n presyon an. Mouche mayo, sa k di sa? Gade de gwo kamyon. Gade de gwo kamyon ki. Non, m pa gwo kamyon, men moun nan ki gwo kamyon. Sa rele gwo bouwo. Sa rele gwo bouwo. Tout bagay m ap pale avè nou, nou pa fèt oksijèn tankou m. Epi pou n ap goumen pou vye Mérilis, vye ti granmoun. Paske menm pou li, goumen pou li, paske m renmen son nèg, m renmen li dous pou mwen. Se paske lè l konyen li fè m voye. Wi m renmen l paske mwen l fè m voye, lè m ap gouye m gouye anba l, m ranmase l byen. Ah, se sa fè w pa vle kite l la. Wi, lè l taye m, li taye m byen. Talè, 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 talè. Twòp diskisyon, twòp diskisyon. Nou toulède renmen. Nou toulède renmen. Nou toulède renmen. Anben nou goumen. Mwen tonnè kraze m p ap kite. Sa k bat la. Tonnè boule m p ap kite. Talè, sa k bat la a pran Mérilis. Ebyen si w ap bat li mwen menm nan. Anben goumen non. Si w ap bat manmzèl e sa w ap fè? Kisa w ap fè? Di m non, kisa w ap fè menm? Ah non, nou pran nichon. Talè, talè, talè. Di m kisa w ap fè? An nou kite diskisyon. Ale sou mwen tande. Gwo bouwo. Pa bliye mwen mwen tande. Geto e. Woy! Alo? Kote w ye la cheri? M pa mal. An nan kafou 4 lèt la w ye? Epi m prèske rive. Ebyen ok. M ap vini pou m tou prezante w mennaj mwen an. Oh ok cheri. Dakò, m ap tann ou. Oh cheri. Kòman w ye cheri? Pa pi mal. Cheri, kèk tan m pa wè w. Ah, bon, Bonswa, wi. Kòman w ye menm? M ap prezante w mennaj mwen. Oh, men laj ou? An, Janelle. Oh! Mwen byen kontan sa, cheri. Oh, e vre? Se kòman ou rele? Mwen se Jean Léon. Ah, mwen menm mwen rele Nadia. Oh, mwen byen kontan sa, wi. Oh, pitit, yon bo ti gason, wi. Oh, e nou k ap pale, non? E li m t ap pale. Wi, di m non. Ou pa gen telefòn, ou ka ban m nimewo telefòn ou? Wi, m gen telefòn, wi. E vre, ebyen ban m nimewo a non, cheri. Tout bagay sa, non, non, non. Oh, sa pa anyen, bon, se zanmi m. Non, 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 n a gentan pale, n a gentan pale. Sa se zanmi m ye.